E n ap di tout oditè, oditris Radyo Vizyon 2000 yon gwo bonjou, Madam Marie Lucie Bruno, yon gwo bonjou. E ban m li nòt de près la ki soti nan Sena a, epi w ap kapab entèveni jis aprè. Les sénateurs signataires de la présente ont appris avec stupéfaction et consternation la décision du ministre de la Justice sanctionnant et transférant le commissaire du gouvernement, Maître Jean Danton Léger, à la juridiction de Jacmel, ce, dans une conjoncture particulière appelant tout un chacun à œuvrer pour la protection sans condition des familles haïtiennes en général et de la jeunesse du pays en particulier. Cette mesure est intervenue 24 heures après l'adoption d'une mesure conservatoire interdisant le festival Massimadi, prise par le parquet de Port-au-Prince. Aussi, les sous-signés maintiennent leur soutien sans faille au commissaire Danton Léger, demandent au ministre de la Justice de revoir sa décision en lui ordonnant sursis dans l'intérêt supérieur de la nation. Se 10 senatè, Youri Latortue, Carl Murat Cantave, Ricard Pierre, Antonio Cheramy, Onondieu Louis, m ap souliye Onondieu Louis se yon lòt senatè ki siyen pou li, men non li anba nòt la, Jean Marie Junior Salomon, Dieupy Chérubin, Jean Renel Senatus, senatè Ronald Larèche, Francner Denius, vwala. Prezidan Sena, ban m ba w repons la, paske y ap anvayi m gen nòt, genyen yon oditè ki di poukisa ke se yon chèf kabinè ki vini bay reyaksyon. Donk se paske se li menm ki pase pou sa. Minis lan pa la, moun nan t on ti jan an reta, minis lan pa la, e ke legzekitif Palè Nasyonal swete ke se li menm pou ki reyaji sou kesyon. Pa gen pwoblèm la. Ann ale, prezidan, rebonjou. E kòman w konprann sa k ap pase a la? Bon, nòmalman nou menm nou pa entèfere nan sa ke egzekitif la fè. Ou konnen nou pa gen dwa sa. Lendepandans dè twa pouvwa pa ka pèmèt ke nou menm nou pase egzekitif lan lòd. Men nan kad egzèsis pouvwa de kontwòl ke nou genyen, konstitisyon an ban nou prerogativ la, se dè prerogativ devolu pa la konstitisyon ke nou menm nou dwe egzèse yon kontwòl sou pouvwa egzekitif la. Sa se yon nòt de soutyen, men sa pa vle di pou otan ke p ap gen konvokasyon, p ap gen entèpelasyon. Nou gen dwa sa a. Se sa fè komisyon jistis la li menm, li pral fè ouswa yon konvokasyon, ouswa yon entèpelasyon di minis de la jistis, ouswa pou l akonpaye le komisè di gouvèneman, paske reyaksyon sa fèt 24 è, m pa menm ka di 24 è menm, e kèlke zè aprè ke komisè di gouvèneman an, le parquet de Port-au-Prince, li pran dè dispozisyon pou yo te entèdi festival dezagreyab ke lansanm dè moun ki konvèti tèt yo an omoseksyèl pou yo te kapab vin fè espektak sa a nan kapital la. M panse ke se dè mezi pou ki pwoteje la famiy ayisyèn. Nou menm kòm le Sénat de la République, c'est le dernier rempart de la société, e chanm dè depite an vakans, se toutafè nòmal nou menm nou fè devwa nou kòm dè palmantè, kòm kodepozitè de la souverènte nasyonal. Si gen dè anbasad, swa dè enstitisyon k ap travay avèk dè anbasad ki ta kapab pran dè dispozisyon pou vin fè festival la, nou menm kòm sitwayen ayisyen dabò, e nou pran dè dispozisyon, nou non sèlman nou te pran dè nòt, nou te pran dè pozisyon, dè palmantè, dè senatè te pran dè dispozisyon kont sa k t ap fèt la. Answit, nou pote soutyen nou a komisè gouvèneman an, Mèt Danton Léger, pou ke li menm li aji an se sans. Se sa fè nou te di ke tout dispozisyon ke komisè gouvènman an pran pou entèdi festival sa a fèt, nou menm n ap pote apui nou ba l. E si an reyaksyon, yo transfere komisè di gouvèneman an, se toutafè nòmal, nou menm non sèlman nou gen nòt la pou nou voye, men mwen menm m ap tann komisyon jistis e sekirite an, ki dispozisyon l ap pran, èske se entèpele ouswa konvoke ouswa envite le minis de la jistis pou li menm vin bay nasyon an eksplikasyon sou aksyon sa a ke li menm li fè a, paske pa bliye, e nou a la vèy dè eleksyon, yon eleksyon ki ekstrèmeman enpòtan pou nou, nou pa ta vle ke dè twoub fèt anndan peyi a, nou pa ta vle ke eleksyon an li menm. li gon pwoblèm, se sa k fè nou menm, non sèlman nou fè reyaksyon sa pou pwoteje la fanmi ayisyèn, e se yon siyal klè ke nou voye pou n di le Sena li menm li debou, li la, ke l ap travay, e pou popilasyon an li menm li gen konfyans nan nou, pou ke nou pa kite sosyete an deraye, pou nou pa kite se dè anbasad k ap dikte enstitisyon nou yo pou pran dè dispozisyon nesesè. Men, wi, men èske nòt sa a, li sanble yon bagay ki fèt dan la presipitasyon? Bon, ban m yon ti presizyon sou sa. Yè, finalman, Sena a te arive reyini an seyans, nou te vote lwa sou blanchiman lajan, sou finansman teworism, epi bagay sa li vin nan zòrèy nou, paske tout jounalis ki te anba e wè sa, epi tout moun leve. Èske se sa k fè nou pa t statye sou pwojè bidjè a? Bon, nòmalman nou te gen plizyè pwen nan ordre du jour la, nou te gen lalwa sanksyonnan sou le blanchiment de capitaux, le financement du terrorisme pou nou te vote, efektivman, ke nou vote lwa a, nou te gen lalwa òganik pòtan fonksyònman de l'OCREF ke nou menm nou vote, nou te gen bidjè 2016, 2017 la, nou te gen tout pwojè e tout pwen pou nou te egzekite nan ordre du jour an. Men, kowòm nan te, aprè enfòmasyon ke lansanm dè senatè te vin genyen, nou te di fòk nou reyaji sou kesyon sa a, epi nou te ale nan biwo a, gen dè senatè ki te dakò pou yo te, ann atandan, ann atandan, nou di sa, ann atandan, yo fè yon nòt de soutyen e pou. Bon, ann atandan, pa janm gen aprè. Sa di nòt soutyen an fèt epi tout moun ale. Non, se pa kesyon sa. Sètadi, se la komisyon jistis e sekirite li menm ki kapab angaje l, èske li menm l ap fè envitasyon, entèpelasyon e ot. Nan kad prerogativ konstitisyonèl ke nou genyen, se sa ke nou genyen. Nou pa t vle pran dè rezolisyon, paske rezolisyon an pa gen fòs kontrent, men nou konnen e minis jistis lan li menm, li depan de nou menm kòm le Sénat de la République. Nou travay an pèmanans, nou kapab pran nenpòt kèl dispozisyon nesesè. E men pou le moman, se nòt de soutyen an, Sena, lansanm 10 senatè, te gen dot senatè ankò ki te vle patisipe ladan, men gen de senatè ki te deplase. Men si tout fwa senatè yo te kapab jwenn tout 22 senatè yo si yo te prezan. Men se 10 senatè ki te. Men m sipoze prezidan an t ap tande Maître Jorab Tello ki manm kabinè minis jistis la, li di desizyon sa a pa gen anyen pou l wè non avèk entèdiksyon festival la. Bon, sa se li menm, mwen m pa li avèk deklarasyon Mèt Tello, sa se li menm, nou menm nou konprann li jan ke nou wè l la. Sètadi le Sena li konprann li se yon reyaksyon, aksyon, se yon aksyon ki, se yon reyaksyon ki fèt aprè yon aksyon. Sètadi se toutafè nòmal si Mèt Danton Léger te pran dè dispozisyon pou l te entèdi festival la, kapab gen dot bagay ki enplike ladan, men moman an, nan moman sa a, m panse ke li pa opòten pou se nan moman sa a pou w te kapab pran dispozisyon sa a. Si gen dòt bagay. M wè w pwente di dwa anbasad, anbasad, kèk anbasad. Non, bon, nòmalman, se paske gen, pa egzanp, se pa yon sekrè pou pèsonn, gen anbasad Kanada ki t ap soutni festival Massimadi, gen Enstiti fransè li menm ki te, m te kapab di, fè de lans mouvman sa a, se toutafè nòmal. Nou di ke se paske moun sa yo gen soutyen, èd finansyè dè anbasad k ap pèmèt ke yo mennen yon tèl aktivite sibvèsiv anndan sosyete a. Sibvèsiv ou di wi. Men se yon bagay ki pa kadre ak lalwa non, pa gen yon kote yo pwoteje yo di ke dè omoseksyèl ap fè dè aktivite kontrè o bòn mès. Li klè sou sa. Sètadi ke m toujou di sa, pa gen yon kote nan dè zakò, dè pwotokòl adisyonèl, dè konvansyon entènasyonal ki di ke gon dwa pou omoseksyèl yo, kit se dwa sosyo-ekonomik yo, kit se dwa sivil e politik, kit se dwa de lanviwònman e devlòpman, nan 3 jenerasyon de dwa yo pa gon dwa ki konsakre ke lè omoseksyèl yo menm yo kapab mennen, èk menm afisaj, menm nan kòd penal la, m panse ke genyen dè dispozisyon ki di ke si ke se ke gen atent a la pidè, gen dè aktivite ke y ap mennen, se tout sa, sa o kontrè a la lwa. Bon, ebyen, men m pa konnen si pral gon reyaksyon anbasad de Frans ou anbasad Kanada. Antouka, pa Etazini an li tonbe yè swa. E m ap li pou ou, wi, l'ambassade des États-Unis à Port-au-Prince dit regretter profondément, regrette. Et l'ambassade des États-Unis à Port-au-Prince regrette profondément les circonstances ayant mené au report du festival Massimadi et condamne la discrimination, l'intimidation et les menaces de violence de toutes sortes. Haïti a une longue tradition de tolérance et a pris des engagements internationaux pour respecter les droits de tout individu. Les États-Unis soutiennent les droits humains et les libertés fondamentales de tous, qui leur permettent de vivre en paix et selon la loi sans crainte d'oppression, de violence ou de sanctions. quelle que soit leur race, leur couleur, leur genre ou leur orientation sexuelle.